Jodi dimanch, fò papi fè on ti soti. M ap fè on ti soti. M te gen yon randevou ansanm avèk ti mesye yo deyò a. Y ap tann mwen jodi a, jodi dimanch pou n al fè on ti cho. Pou n al bwè ti gwòg an nou. E poutèt sa m gen ti gwòg sa la, m pral jwenn yo, m pa ka fè yo pase wont. M pral jwenn yo deyò a pou n al bwè ti gwòg la, ou tande byen? Pa fache ansanm avè papi non. E vre cheri, bagay kleren sa ou konnen son bagay danje l ye, son bagay malè l ye, ou pa ka chita chak jou w ap pede bwè kleren, bwè kleren. Ou pa janm gon ti tan pou moun menm menm tout jounen kòmsi w gen ou bay ti mesye yo plis tan olye ke ou ban m tan. Chak jou w ap pede boure yon vye kleren, vye kleren, bagay sa. Se sèl Bondye k pou retire w ladann, mwen m pa ka fè anyen. Bon maten midi e swa m ap pede pale w, ou rete la nan kò ti mesye yo, ti mesye yo gen plis valè pase m, ou ba yo plis tan ke mwen, dja e konsa w ka fè l, m pa ka di anyen. Non cheri, pa di sa, di m ba ti mesye yo plis tan ke ou cheri. Tan pa w la li se ou deja konnen se aswè l ye doudou. Se aswè tan pa w la ye cheri. Fò m pran ti plezi a tou cheri. Ben ok cheri. M ap gon kou cheri, pa fache ansanm avè papi cheri. Ok bby, pa gen pwoblèm. Pa bwè depase non, pa bwè depase, epitou piga w fè anpil tan deyò. Non. Paske w konnen m la pou kò m, piga w rete, m ap tann ou kounya, pa gen pwoblèm. Cheri, m ap vini. Epitou pridan a ti mesye sa yo, pridan, afè w ap bwè a ti mesye sa yo, pridan. Wi, wi cheri, m ap veye, m ap veye. M pale w pou yo deja. M konnen w renmen m, m konnen w renmen m. M ap vini tande. Ok, m ap tann ou kounya. Ok, ok cheri. Ok, m ap krache atè a piga l sèch. Ou pa menm bezwen krache, ou pa bezwen krache. Enben ok cheri, m ap tann ou. M ap deja vini. Kounya. Cheri, ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè pou mwen cheri. Ti mesye sa yo pa ka fè m anyen nan bwè tafya cheri. Se mwen, mwen ki granmoun si m ka fè yo malveyan. M ka fè yo malveyan nan tafya. Yo pa ka fè m anyen. Se timoun yo ye cheri. Mwen se granmoun mwen ye. Tande cheri. Enben ok cheri, pa gen pwoblèm, men atansyon pa kapon. Oh ok, mèsi. Fè anpil pridan. M konnen se renmen w renmen m. Epi piga w mize, m ap tann ou kounya. Ok. Fè pridan, m ap tann ou kounya. Ok cheri, m konnen w renmen m. Ok, m ap priye pou ou pou Bondye retire w nan vye fucking kleren sa. Bondye p ap retire m cheri, m ladan l lontan. Vye bagay kleren sa, m pa renmen l menm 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 menm. Ok. Mezanmi granmoun sa pa janm pap bwè kleren chak jou vire tounen yon kleren yon kleren kounya yon jèn ti gason m pral chache li pa gen tan poul banm sèvis li pa ka fè anyen pou mwen m te gen randevou a wout lari a la bon m al pran telefòn mwen. Ye ye ye, sa k pase? Sa k gen la menm? Poze? Sa k ap fèt? Ou konnen nou poze. Anfòm. Monchè, jan m wè pè Zaza ye la, m wè l gon ti dam nan zòn nan la, m wè misye ap tcheke ansanm avè l. Jan m wè pè Zaza ye la, jan m wè li sanble a yon kòde la. Ou kwè misye ka jere ti fanm sa menm? Ah, pè Zaza li menm, se jèn fanm ase pè Zaza ap pran. Granmoun sa li menm, frè m, mwen m pa konnen granmoun sa non. Epi, e jèn fanm ase l vle pran. Monchè, mwen menm, m renmen ti grenn nan mwen. E vre w renmen ti grenn nan menm? Wi, m renmen ti grenn nan, m ap pran ti grenn sa. Wi, m nan men pè Zaza. Menm si granmoun sa yo frajil, granmoun sa yo, yo menm e jèn fanm ase y ap pran, ou konnen yo bay kòb, yo bay kòb. Monchè, met talan deyò. Pran fanm nan nan men pè Zaza tande. Jan m wè pè Zaza fason kòde la, misye pa ka jere ti grenn fanm sa vre menn. Non, sa se fanm pa m, m pral pran l nan men pè Zaza. Ki afè pè Zaza sa, monchè? Mwen men gwòg mwen m ap bwè la, papa. Men pita la m al tcheke fanm nan, papa. M ap tann kou pè Zaza fè yon vire la, m al tcheke fanm nan. Men m poko wè l. Ki mirak li poko pase nan baz la la? L ap pase la. Kote w wè m ap bwè gwòg sa la, e avè l m pral fin bwè l la. Avè l w ap fin bwè l? Wi, avè l m pral fin bwè l la. M dakò avè w blòdè, bwè ti gwòg ou pa gen ki serye. Mwen m pa bwè gwòg, se levanjil mwen ye, mwen m pa bwè gwòg frè m, ou taye ti gwòg ou frè m. Men met talan w deyò, pran fanm nan nan fè zaza. Misye son kòde misye, misye pa ka jere fanm nan, fanm nan twò gra. Non. Fè zaza li menm papa, jan m wè fanm sa ye la, monchè jèn fanm sa ye, mwen nan menm m l ap ye papa. Mwen menm fò m gen fanm sa kanmenm. M pa wè pè zaza la, bon m ap bwè gwòg sa la, m panse ke avè l m pral fin bwè l la. Chat. Chat. Li rèd vre wi nèg. Li rèd. Tann pè Zaza la. M konnen pè Zaza ap koule l wi papa. Pè Zaza pa nan wi l ap koule l kanmenm men. Sèl sa l pwòp. Wi. Senti l menm pa koulè vè. Gwòg sa la depi m kite l nan men pè Zaza la m konnen m ap bliye l la nan men l la mwen m al jwenn fanm nan kanmenm. M pral bon sou li jodi a. Genlè w koumanse sou. Hein? Genlè w koumanse sou. Non monchè li menm k ap sou e mitan m pran ladan w pa wè. Men sa pa ka fè m sou monchè. Met talan w deyò, pran fanm nan nan men misye. Jan m wè l la senti fè yon koulè vèt. Misye pa ka jere fanm nan vre, fanm nan twò gra. Non, granmoun sa pa ka jere fanm nan. Pran fanm nan papa. Li twò granmoun, men l gen lajan. Si w pa pran l, mwen m ap pran l. Men l gen lajan. Li gen lajan. Ki koze li gen lajan sa menm la? Non, m gentan pale avèk fanm nan deja, monchè. Li gen lajan sa pa ka jere fanm sa menm. M gentan pale avèk fanm nan deja, fanm nan e fanm mwen l ap ye monchè. Kè m di w e pè Zaza m ap veye la avèk gwòg sa la, kan m ba l de twa kou la m bliye la boutèy la nan men l, m al jwenn fanm nan monchè. Ebyen ok, m ap wè. Ah monchè. Si w pa jere sa mwen m ap jere. Ah Zaza m ap bay bwèt la, m poko gen kontwòl pè Zaza men m ap gen kontwòl li kanmenm. E veye m ap veye l la pou m ka al ka fanm nan. Li pa vizite. Chak jou m leve pou m manje sou may, may, may. M pap travay, m pa gen nan men m sou may, may, may. Chak sware pou mwen dòmi sou may, may, may. Li pa vizite. Sa rive, sa rive. Depi aprè m pa wè w sa k genyen menm ou genlè gentan sou la bon depi m maten depi maten m ap veye w la m pa ka gen kontwòl ou non nèg ou pa wè e bwè m ap bwè la ou pa wè. Madanm nan pa janm soti madanm nan pa janm soti m di fò m vini nan baz la kanmenm. Bon pè a, pè a, bon ou pap manje jan m wè senti w la pran koulè vèt la bon ou pap manje pou depi maten pou ap pè. Banm di w bagay pè. Kisa w panse kleren ye menm? M jwenn feeling nan ti tafya a. Kleren pa manje pè. M jwenn feeling ladan l. Nou de ya mesye, nou pran vre wi. Bon m pote gwòg pou nou. Hey, nou pran. Ou pa wè kisa m ap bwè la, e bagay chè, bagay chè, chè, chè. Sa chè tou paske se gwòg ki ladan l. Men wè, wè, se gwòg ki ladan l. Hey, nèg sa pwazon peyi nou. Mesye, gade, pou m vini la. Depi maten m pa wè w non, sa k ap fèt menm? Chita monchè, men. Bon, nou pa chaje mwen. Non monchè, chita, chita. Fò nou chita avè m tou. Fò nou. Gade pè Zaza mesye, kote w te ye menm? Monchè, m te lakay la. Pou m soti la, se madanm mwen m pa lakay. M di nou te gen yon pawòl nan baz la, fò m vin jwenn nou nan baz la. Kounye a aprè sa, li di m vini, li pa vle m vini non. Men m di non, men fò m vini kanmenm. M pa ka ban nou manti. Mete, m kontan wè nou. M kontan wè nou. Ou pa Tito? M kontan wè nou. Depi maten Tito, Tito, Tito menm pa mal non. Depi maten Tito ap mande pou ou la, li di konsa l pa janm wè w. Mwen pè. Ou konnen depi w gen madanm, ou pa ou sèl. Gade yon bòt nan men. Bagay chè. Bagay chè. Kiyès ki voye l pou ou? Genlè pitit ou a k voye l pou ou sot. Manyami. Yo di nèg sa e jenn fanm ase l ap bagay ou nan kanton an la. Ah, depi w granmoun ou pa nan pran granmoun. Jan w ye la ou di granmoun pa pran granmoun. Jan w ye la m wè w senti w pran koulè vèt la ou pa ba ti jèn yo sèvis. Pè a fè respè w. M ba yo sèvis poutan bon yo kontan granmoun nan. Yo kontan granmoun. Eta w ye la. Ou konn gouye? Si m konn gouye. Bon se ansyen gouye yo nan menm yo ye. Bon se mwen ki pou moutre nou gen anpil istwa se mwen ki pou ban nou e pa timoun nou ye sa nou konnen. Bon nou pa konn anyen non se mwen ki pou ban nou istwa yo. Pè Zaza gen dwa pa fè lèzon yo. Lèzon yo. Ki sa ki konsa? Sa ki konsa? Ou pa konn sa k rele lèzon yo an? Sa m pa konnen. Pè Zaza pran laj ou. Pè Zaza. Zonyon sa yo fè manje a? Non, e pa zonyon. Ou manje zonyon, madanm mwen konn. Kanpe la, kanpe la. Pè a kòmanse sou. Kote n ap pale de zonyon la, pè a kòmanse sou. Pè a, sispann bwè kleren tande. Kleren k ap pete fyèl ou. Gade pè a. Si t ap pete se timoun yo li t ap pete deja. Ou konnen depi kilè m ap bwè? Ou konnen depi kilè m ap bwè? Bon ou p ap manje, ou pa konnen depi kilè w ap bwè. M pa, si e pou manje vre m pa manje. M menm jwenn feeling nan ladan l. Lè m bezwen kanpe yon jenn ti gengenn nan lari a, se li k pou mete feeling nan tèt mwen. Ti gengenn sa yo, e pè Zaza, e 3 monflè yo genyen. Ou ka diskite a monflè sa yo? Si w di 3 monflè yo genyen, ou pa konnen konbyen monflè yo genyen. Bon m jwenn youn ki gen 4 monflè m li pa bay. M kontan, m kontan sa k gen la menm. E nou menm e pa nou la pou kont nou. Monchè, depi maten ou menm m ap veye la, ou pa wè sa m ap bwè la, bagay chè, chè. Bagay chè. M ap bon kou avè w. Ah, mwen bon kou, bon kou, depi maten ou menm m ap veye la. M ap bon kou avè w. Gade gwòg w ap bwè depi. Ou pa bon? Non. Ah, ben ou pa gen pwoblèm, men ou mèt bon kou. Men se pa sa sa. Depi maten m ap veye w. Mesye, gade kòman nèg fre, mesye. Pè a. Ti pantalon sa yo, ti pitit li, pitit li voye yo pou li sot Miami. Bagay Miami l ap mete w. Men gwo bòt li fè sa sa. Bon, mesye, n ap bwè bagay chè. E mwen menm, sa k bagay chè? Mwen Letènèl la, mwen m pa bwè. Ou pa bwè? Non, misye M pa bwè, m pa bwè. Bagay sa yo. Pa bwè. Bon, depi maten, si misye te bwè, m t ap gentan mete sa jous anba. Mwen m pa bwè bagay sa yo. Non, pè Zaza. M pa bwè bagay sa yo. M pa ta jwenn. Bon. M t ap jwenn paske m pa vini sou gwòg la. M sot lakay m ak gwòg, m pote gwòg pou nou. M t ap pote gwòg pou nou. Akòz m wè w gen gwòg, pou w pa di m fè w pase wont, m fè bagay avèk gwòg an. Gade pè Zaza, mesye pè Zaza. Sa k ap fèt menm? Kòman w ye menm pè Zaza? Gade kòman nèg la fre mesye, gade ti bab li byen fèt, kiyès ki fè? Yon ti zanmi, m konnen m pa manke zanmi. Jodi a pa ka dimanch, jodi a pa ka dimanch pou m pa patisipe ansanm ak nou. E jèn fanm ase, m konnen jodi dimanch, bon bagay yo pral fèmen la kounya la, e sa fè m ap pwofite bwè ti gwòg mwen la pou jodi a la. Depi maten m ap chache w nan kanton an la, m pa janm ka wè w, m pase, m pase tout kote nèt wi. Ou pa t ap ka gen kontantman, jodi a se sèl bon sèvis m t ap bay lakay an mwen. M pa di w e jèn fanm pè Zaza genyen ase, li konn ti konn lakay a mesye, pè Zaza, li konnen jèn jan mesye. Mwen telefòn nan ap sone, mèsi Bondye. Sa k ap fèt menm, kòman w ye menm monchè? Bagay yo la frè m. Lari a la, lari a pa gen anyen. Kowona nan lari, sa k ap fèt menm? Kòman w tande lari a la menm? Ou pa tande anyen? Enben, lari a la, kowona nan mouda nou pi rèd. N ap pran karantèn pi rèd. Y ap pral fèmen ankò. Wi, yo pral fèmen ankò. 45 jou. 45 jou. M tande. E nou menm malere, kisa n ap fè? N ap degaje nou. Sa ki ka pran lari, pran lari. Mwen m pa gen anyen menm, menm anyen menm, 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 anyen, anyen, anyen. Bon pè Zaza, ou konnen se yon bon pè Zaza m ye. Kote nou pa bon. Ou kapab tcheke m. Ou tande? Anben oke, m ap tcheke. M ap ede w jan m kapab. Anben oke, m ap tcheke w. M ap tcheke w. Ou konnen, m pa gen anyen menm. De kowonaviris. Bon, men misye gwo boutèy kleren nan men l byen chè. Ou menm boutèy kleren w nan men w byen chè. N ap pale kowonaviris, kowonaviris. Lajan kleren sa nou pa ka pran achte manje avè se lakay nou pito. Mete w sa menm, kleren sa k nan men l an kredi l achte, m pa menm kwè l ap peye men tou. Non, sa N ap plen pou kowonaviris. Non, men depi m travay, depi kowona vini, m ap tou peye bagay sa. Men kounye a, depi gen kowona, ou ka achte kredi, ou bagay sa. Menm bil kouran pa vle peye, bil kay. Kounye a, mwen m ap tou pran pou bagay yo pou konsa la. Men depi bagay yo fini la, m ap peye boutèy kleren an. Men chak jou, gwo machann li ye, m tou pran. Gen lè nou sou sispann pale, men telefòn w ap sone. Oh, oh. Nou gen manje lakay nou tou. Mwen pè la pè, men telefòn misye ap sone. Pran apèl la, pran apèl la. Oh, oh. Alo. Talè, m ap vini pè, kenbe sa mwen, kenbe sa mwen, m ap vini. M ap vini. Pale vit wi nèg. Alo. Pa mize non. Alo. Alo cheri. Pè Zaza pati, vini vit, vini kounya. M pral sitèlman byen pase avè w paske m anvi w anpil. Ou konnen Pè Zaza e granmoun li ye. Kleren senpleman l ap plede bwè, li pa ka bay anyen. Fè rapid cheri, m ap tann ou. Bon, mwen m tou kanpe sou de pye m m ap tann ou. M ap tann ou kounya. Fè rapid vini paske ou konnen depi l sou la, li poko ap vini kounya. N ap byen pase. Kay pou nou jodi a. M ap tann. Ok cheri, enben m ap avèk pè Zaza m ye la, m ap bwè yon ti gwòg la, m wè l sou la, m ap vini kounya la cheri. Enben ok, m ap vini kounya cheri. Pè Zaza, Eh? Sa k gen la? Nou la. Monchè, m ap fè yon ti vire, m ap kite w la, m ap fè yon vire la. Yon bon apèl ki te vin jwenn ou? Non, ki bò sa, yon moun ki rele m la, m al fè yon bagay pou li dèyè a la, epi m ap vini kounya la. Enben ale, ale. M ap vini, m ap kite w la. Bon, n ap bay ti blag an nou la, w ale kite nou. M ap vini kounya, pè Zaza, ou konnen, m p ap ka rete, m ap vini kounya la. Kounya m ap vin jwenn ou, tande. Ou mèt tann mwen la, m ap vini. Yon sèl bagay, Se sa k gen menm. M kite w avèk pè Zaza. Ou konnen w t ap bwè kleren ou sou, veye w pa gate travay moun yo. Ti bagay m pral fè dèyè a la, yon ti travay m pral fè la. Ki bò sa e travay m pral travay, ou pa konnen malere m ye ki bò. Vakabon, kèk fanm ki rele w. Ale, ale, n ap tann ou. N ap tann ou wi. Ey, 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 yon mawozo l ye. Ou konnen se yon bagay serye. Kèk fanm ki rele l. Men ou konnen se yon bagay, yon mawozo l ye, anyen li p ap regle ki serye. Sèl pran konsa, depi ou fin vale kleren, di moun mawozo. Bon, ou pa se yon granmoun ou ye ou menm, w ap toujou ap joure moun. E sa m pa renmen avè w la sa. Depi w nan baz, pa di pa leve koze. Pitan, wi, ban m di w bagay byen, pitan, wi, ban m di w bagay byen. On granmoun ou ye, kouman w fè wè mawozo? Wi, pitan, ban m di w bagay byen. N ap viv nan yon lòt tan kounye a. Se granmoun yo ki gen valè a kounye a. Valè a se nan men granmoun yo ye wi. Valè a nan men granmoun yo ye. Wi, wi. Ou pa wè jenn moun yo panse pa gen pale avèk jenn ti gason yo. Se granmoun yo vle jenn gason yo kounye a. Ou k sanble mawozo pè a. Jenn gason a jenn gason mwen avè nèg la yo pa dwe di mawozo. Ou k sanble mawozo pè a. E vre? Wi. Enben pitan mwen pa pè granmoun non nèg. M pa gen pwoblèm avèk ou pitan mwen. M pa gen pwoblèm avèk ou. M pa bwè kleren, m pa bwè kleren, m pa bwè kleren, m pa fimen. Sa w ka fè m pè? M pa ka fè w anyen. M gen Bondye avè m, sa w ka fè m? M p ap pran nan kout poud. Sa, m pa ka pa di pè Zaza l vre. Jan pè Zaza bon moun, madanm nan te konn ban m ti manje vre, men sa, sa pa verite m ap pale, men m pral di pè Zaza sa. Fò m al di l sa vre. Oh! Fò m al wè sa yo pral fè vre. Sa, m pa ka pa al wè vre. Mesye, mesye, mesye. Oh, m pa tande. M pa tande yo non. Non, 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 non. Fò m al di pè Zaza sa. Fò m ale. N ap kraze kabann nan, lè ti kabann sa deja pa sipòte deja, m ap kraze l nèt, m pa konnen, ou konnen, lè l vini kisa l ap fè. Sa k gen cheri, kòman w ye? Anpil, anpil, wi. L ap kite m soufri, l pa ka ban m sèvis. Li pa ka fè anyen, li pwoblèm sa. Mezanmi cheri, sa pa Kounya la e ou menm nèt ou pral bat pou m pap tou. Ou konnen e ti jèn yo ka ban m tout afè m. Anben ok m nan pou ou cheri. Lik sik. Ou pa santi chalè cheri? Ah, santi chalè, anpil chalè. M te. Paske nou pral byen pase la. M te nan lari a la, monchè, avèk pè Zaza m te ye la. Lè w rele m nan, m t ap bwè yon ti gwòg epi. Sa w pa konnen pi gran pase w vre. M t ap bwè yon ti gwòg epi lè w rele m nan, epi wè m kite pè Zaza. Pa gen bò li pa di, li di m mawozo. Ayayay. Epi koute m mawozo ankò, mwen pran fanm li nan men. Chè, w kraze sa pou li, li p ap janm di m sa ankò. Oh, kraze m w ap fin avè m nèt, pa fin avè m nèt non. Pa fin avè m. Oh cheri, santi m alèz la wi. Oh, bon fò e dòmi m ta fè dòmi. Pase l ka pa antre aswè. Mwen depi l sou la kòman. Non livrezon lakay pè Zaza, fò m al di pè Zaza sa wi. Ey, Tito, si m bezwen tiye w, se pa nan kleren m bezwen tiye w non. Gen lòt bagay ki pi move toujou pou m tiye w wi. Pè a m kwè nan Bondye, pè ou pa ka tiye m pè a. Ak kisa ou pral tiye m nan? Enben mache kwè nan Bondye wa, tout moun yo, gen anpil moun k ap kwè. M bezwen w. Ou bezwen, bon pa gen moun ap pale. M bezwen w tonton. Sa w ap di m? Bon m konnen avan m te soti m te ba w lajan deja. Sa w ap di m? E pa lakay ou pou rete? M bezwen w, sa di, bon, madanm ou ap twonpe w lakay la. Bon, e pa mwen posib. E mwen pa posib. L ap twonpe w. Se sa m vin pou la. Sa k gen, sa k gen? L ap twonpe w avèk yon lòt nèg. Avèk yon lòt nèg lakay la. Ann ale, ann ale. Se mwen pè a posib nan nenpòt ki li pa gen sa li ka fè pou l tiye m. Avèk kisa li ka tiye m? Ah, e pa yo pran fanm nan. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, may wè sa k ap pase. Ou si se vre? Wi. Bon, m pa t ap vin rele w kontan. Oh. Se pa mwen. Wi, ou konnen ou toujou ban m ti manje m lakay la. Non, pou manje, m pa ka pa ba w manje, pitan, m pa ka pa ba w manje. Se sa, ou konnen m pa fè manje. Anyen pa pou mwen non, pitan. Non, ou konnen. Se sa k fè m ba w travay. Ou konnen m p ap ba w manti. Ou konnen m pa ka ba w manti. Ok, ok. Wi, m p ap ba w manti. M pa kite konnen sou di w anyen, m pa kite konnen sou di w anyen. Gade pou wè. Anben, ok. Bon. Ok. Anben, ok. Cheri! M vini, m vini. Cheri, yo fè m sou, ouvè, ouvè pòt la pou mwen, yo fè m sou anba, m pa ka kanpe. Vye pòt sa, on ti dèm m fè cheri. A ouvè pou mwen cheri, m sou. Cheri, kòman te bay la? Ah, bagay la bon nèt. Kilè w ap ban mwen ti bagay konsa ankò la? Ah, nan jou a yo la, nenpòt lè w rele m la, m gentan konnen mòd klete a, depi m lage Ouvè pou mwen! Depi w wè pè Zaza sòti. Ah. Oh, m ap dòmi cheri. Bon m di w m sou, m sou cheri. Ou ta ban m bon ti konsèy ou pa fè anyen pou mwen pou di m, m di w m sou pou m vin kouche ou pa vin m ap kontan jwe. Woy!